Ey, dat sa kote w te ye? La m te ye wi matant. La w te ye matant, depi maten w kite w kay, depi maten w kite w lakou w soti, moun pa janm wè w, pandan se tan w konnen pa gen lòt timoun la. Ban m di w yon ti bagay, nan lakou manman w ak papa w ap antre la, frekan w frekan, ou pa konnen lè w soti pou w rantre? Gad kòman yon ti nèg soumoun, ou pa manke pa frekan. Depi maten timoun nan sòti, li kite w lakou, gad kilè l ye, e kounya l ap resi parèt. L ap mache nan savann nan. Ou genlè konnen e nan ben w vini la. An bon. Ebyen w ap jwenn avè m cheri. M ap fè w konn moun. Waw lotrejou m kwaze yon bo ti gason trè saj trè chaman ta sanble l kòmanse domine m wi franchman m pap ka kenbe zen sa pou kòm fò m chèche wè Dani. Poze men. Se sa non papa. Sa k ap fèt menm papa? Nèg poze men. Ya mwen sou mach lakay ou bozo men. Ah, yon ti imaj m ap gade la men, apèn m ta pral sòti la men. Kote w ta prale menm? M ta pral kote yon moun men, yon moun ki te bezwen m men, m pral kote l men. Yo an pasan, sa n fè la? Yo nan baz la m pase men, m pase tcheke nou, m pa wè Don. M pase ankò m pa wè w. E mwen m pa gen anyen m ap fè lakay la men m tou pase kote w, apre sa sa k pase? Ah, nèg poze, m ta pral nan baz wi men. Men misye te gentan rele m li gen yon enkonvenyan men. Ki fè. Kounya m t ap tou sòti al kot moun nan. Ki mirak ou pa gon ti bwason w ap bwè menm? Woy. Sa fè m tris pi mal la men. Maten m anvi pull up la m pa kapab. Sa k fè sa? Bon, gen kòb w ap di, yo pa jere bagay ras non men. Fini l fini monchè. Kòman fini l fini an? Ranplase, ba, oh, fini ranplase. Pandan m ta pral kot moun nan men m t ap tou pase nan makèt la m achte. Ah, ok, di m sa. Ou konn se ofisyez mwen menm bwè ras. Ban m di w men. An pasan men, ti dam nan m t ap pale w de li lotrejou a papa. Manzè vrèman adikte m wi menn. Yo, m pa ka di m pa ka dòmi pou li. Men m p ap ba w manti menn, sa vrèman enpresyonan m. Oh, kòman dyalòg nou ye? Èske nou gentan pwofon oubyen? Bon, konn, m pran nimewo manzè menn lotrejou, epi pandan m t ap vin nan wout la, m t ap tou tcheke nou nan baz la, m te tou bite manzè. M poko rele l non, konn se bagay lotrejou menn, sa fè 2 jou pase, 3 jou. M poko rele manzè, kounye a m pral rele manzè la. Pandan m vin tcheke w la, m t ap tou rele manzè pandan m nan wout la, m di ban m rive lakay ou a, m vin pran yon ti frechè menn. Lè m rive m a rele manzè. Ok, men m konnen men, pa twò aksantye tankou pou li pou gentan livre tout ou menm menm a li menm. Sa vle di fè yon ti poze sanw pou konprann li plis pou nou antann nou bon si se w ap fè yo avè m. Ya, ya, yon bagay konsa l ap ye menn, yon bagay konsa. Men sof ke si moun nan montre m ke si li vrèman moun pa m nan. Mwen se m pa ka, m dwe lache kè m, men m pa dwe sere kè m non papa. Mwen menm manzè ap konn anpil. Oh, veritab menn, veritab. Bonsoir. Bonsoir. Ka chita? Wi. Ou gen yon pwoblèm? Non. Ou si? Wi. Pandan m ap vin la, m wè w vrèman tris. Vizaj ke w ban mwen an se yon vizaj moun ki gen yon pwoblèm. Pa vrèman sa. Waw, pa ban m manti. M konn tris tou. Mwen serye avè w. Ou mèt mete w nan yon pozisyon pou w di m sa ke w genyen an. M pa gen anyen ditou. Paske se pou la premye fwa ke w wè m nan? Pa fòseman sa. Kòm ou di m, mwen kwè. Wi, ou mèt kwè. Bon. Se fason ke m te wè w la, m te vrèman estrese. E mwen bliye m pa t prezante m. Non pa m se Dali. Ah, ok. Mwen se Charles. Anchante, Charles. Anchante, Dali. Bon, Charles, mwen kontan wè w e mwen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, Dali. Ok. Ou pa gen telefòn? Non. Waw, kijan m a fè pou m wè w ankò? Bon, m toujou chita la. Ou kapab toujou wè m chak fwa w pase, sitou nan lè sa. Oh, ok, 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 ok. Men, èske lè m wè w m ka toujou abòde pou m pale avè w? Wi, sa p ap deranje m. Ah, ebyen ok, mèsi. M p ap rete non paske m vrèman prese. Ebyen dakò, mèsi. Pase bòn fen jounen. Pataje. Dakò. Ou pral sezi tande Jerry kite vakabon. W ap sezi wè sa aprè. Bon, si w kite m, a kite tou monchè o. Pa mande sa, m rele manzè tande papa. La belle Koutou chérie. Comment ça va? Ok, ok, tout va bien. Apre sa, kòman moun lakay ou ye? Ok, anfòm. Ou manje? Ya, mwen fè sa, baby, mwen fè sa. So, m vrèman kontan vwè w. Paske, se yon bagay konsa m t ap tann. Ok, ok. Anfèt, depi lotrejou m ap plede rele w, m pa ka jwenn ou. Depi lè w fin ban m nimewo a, sof ke m te fin bipe w. M ap rele w, m pa ka jwenn ou. Sa k pase menm? Ah, ok, ok, ou pa bezwen di m cheri, m gentan konprann. Paske, n ap viv nan yon peyi ki pa gen kouran vre. M konprann, m konprann, m konprann. Men mwen menm pafwa, m konn gen pwoblèm chaj. Se yon kòb w ap peye pou sa. Ah, ok, men m swete ke pou toujou fè efò pou n pale, paske m vle pou telefòn nou gen chaj kounye a. Ebyen dakò bebe. M pa konn si sa ap deranje w. So, m vle rele w nan 5 è. M pa konn si sa ap deranje w paske m te vrèman kontan tande vwa w. So, m gon bagay m pral fè la. Ah ok, nan 5 è? M dakò bebe. Nan 5 è m ap rele w. Ya. Bon ti bagay brother. Oh, gen dyalòg monchè. Bon ti bagay frè m. Wi men, men sof ke m tande dyalòg nou, sa vle di men fò toujou poze san. Sa vle di gen de fi depi w twò, ou mete w twò sou sa pase l, li prè pou li pase w nan tenten. Sa vle di. M ap poze san m menn. Men sèt fwa si menn pwovèb la di bèl fanm se bèl malè. Sèt fwa si kounye a pou mwen bèl fanm se bèl bonè. Oh, ok frè m. Yo, m ap rete non papa. M al dòmi lakay mwen frè m. Kòm m te gentan di w frè m m pral kot moun nan, tou al ansanm. Tou ale papa, mèt tou pa sa va? Oh, ann ale. Pa cho men. Swag on the beat. Salut. Hi. Comment ça va? Je vais bien, et vous, ma chérie? Bien. Dat m pa wè w. M la. Depi lè m pa wè w la, e sa w ap regle manman? Ki bon sa pitit? Di m sa w regle non. Anyen, sa gon bèl konsa. Sa m konnen e pa se tè w ap fann pou antre sè m. Ou konnen. Ban m ti kal nan gwosè a. Pa vin pran. Di m ki sa w regle non pitit. M pa janm tande w m pa wè w. Anyen, m la m sere. Ou sere pou w ka fè gwo fanm. Ou konnen kòman bagay yo ye. E sa l ye wi. Ban m di w non, kòman naj la ye. Bon, ok. Sa w ap tann? M ap tann Bondye. Oh, tann li menm. M kwaze yon ti grenn avanyè pitit, waw. Pa ban m sans mwen. Ban m zen, ban m zen. Ban m vire pou m pale avè w. Misye nan sans mwen. Sot ap pale a misye talè a la, m domine de li, m pasyone de li anpil! Fò fè konesans. Kilè la? Pa twò lontan sa. M pa ka tann, m pa ka tann. Pasyante cheri! Nòmal. Oh, yon bon ti grenn. Depi m wè l m ap renmen l? W ap renmen l, m konn kiyès ou ye, atansyon. Pa fè m sa, pa fè m sa, m pa renmen l. M konn w ap renmen l. Ban m di w, ou pa gen ka pase ti bwa nan zòrèy ou. Non. Se la voye m te kwaze avèk yo pou te chita. Men misye te trè tris. Wi, vrèman. Sa k koz ou pa pale avè l? M pale avè l, li pa vle di m anyen. Se kòmanse. M konprann. W ap chèche amelyore bagay yo. M konprann. Wi, sa m konnen. M kontan wè w pitit. Okontrè, soti m ta pral soti la. Mwen menm tou wi. Bon, sèl ou gen chèz lakay, ou pa pral lakay moun ou menm. Pa pral lwen cheri, m pral lwen. Kilè sa? M prale, m ap fè w sipriz. Ebyen ok. Dakò, pa gen pwoblèm. M ta swete sa. Dakò cheri. Kòm ou t ap sòti, n ap fè wout la ansanm? Wi, pa gen pwoblèm non. Dakò. Swag on the beat. Poko. Sou ki jan nou chita la? Kote w chita la, bouda timoun nan plen pousyè, toujou w ap drive deyò nan savann nan, deyò vin sou chèz moun. Kote w chita la m mande w, leve! Chèz la. Met bouda w atè, makak. Li bezwen chita, li pa al chache kote pou chita, yo sou chèz moun ap chita, e la li bezwen chita. Kòman se pa frekan? Chèz moun ap chita, e sou li bezwen chita tou? Paran te pa eklere. Ebyen chèz sa yo manman w ak papa w te mete yo la pou ou. Ou soumoun anpil. Bagay yo melanje soumoun. Humm chéri. Chéri. Ou gentan vini? M gentan vini chéri. Ok. Ou anfòm? Mwen anfòm wi chéri. Bonsoir tonton. Oh kòman w ye? Trè byen. Se pa sa fè w chita. Swag.